Ay! Mezanmi, jan bagay yo di pran la. Pito m fè mwayen posib m rele moun yo pou m ta vini. Pase bagay yo pa bon pou mwen menm. Bagay yo tèlman pa bon pou mwen, se glas m ap kraze, kraze jijiri. Mwen ta sove lavi. Gerson, alo matant. Kòman w ye matant? Bon ou konnen matant nou la. Ayiti, wi. An bon ou konnen Ayiti, konnen Ayiti. Ayiti nan gwo pwoblèm. Non Ayiti entène wi. Yo entène Ayiti. Wi Ayiti entène, yo di kounye a se ana vil li fè pou li, li fè ana vil pou li pou yo kwè si Ayiti te ka sove. Wi bagay la grav anpil wi. Bon matant nan ka sa la m gon ti pwoblèm wi. Dat a kay la rive, yo prèske mete vou deyò. Fè mwayen posib wè si w te ka rantre yon ti minit, yon ti minit kòb pou mwen. Pa makach. Si te pa makach ya bon wi. Mezanmi, gade konpè pa Ayiti. Ya bon pou anpil matant. Fon ti kanpe, fon ti kanpe apèl la, fon ti kanpe apèl la. M bezwen ijan, m bezwen ijan la. Ede, ede la koupe sa. Matant. Fè mwayen posib voye, voye, voye pwen pa makach. Si w voye pwen pa makach. Si w voye pwen pa makach. Sa pa di pi cho ke sa w di la. Fon ti kanpe la vini w ap rele ankò. Ou konnen, konnen depi m deyò m pa deyò pou granmesi. Matant, gon moun, gon moun ki vin kontan m, m a retounen, m a retounen, m a retounen w bak. M a retounen w bouda w ankò. Koupe sa mwen, lè ou fin di moun nan back to back to me. Se kanpe sa wi. E ou kon, e konsa. Salut vwazen. E konsa fonksyone. Monchè vwazen pa itil fwa wi, m santi m kontan pou m ansanm ak ou la. E nou gon nouvèl ki cho cho pase pate cho. Ou konnen mwen menm nenpòt sa m fè, nenpòt delè sa aktivite ke m genyen, se ou pou m te fè an premye. Ah, gen lò gon Nou sove, nou sove nan kanton an. Gon nouvo bagay ki vini. Monchè, ti nèg anm nan. Misye fon jan pou tou limen. Misye fon jan pou mwen. Se sa m di w la. Monchè frè mwen se yon biznis li gen pou l ouvri la. Nèg la louvri yon biznis. Bon, ou konnen mwen menm se yon nèg ki fonksyone avèk bagay ki alamòd, bagay ki, m ta ka di w. M konn sa w renmen deja. M konn sa w renmen, se la premyè pèsòn ki vin di sa. Se ou menm sèl. M pa fonksyone avèk fake. Ah monchè, ah monchè. Avèk orijinal. Lorijinalman. M pa ka pa konn non. Non, il manque, il manque pas, aujourd'hui je suis pas. Il parle François. Il parle François. Monchè, men pou ki rezon ke m vini la? E m te deja di w deja se yon biznis m te renmen fenk ouvè la. E biznis la, ki modèl bagay? E se ou menm m ta renmen ki pou ta fenk fonksyone ladan tou. E m ta renmen pou vann m yon bagay ki pou dire m. Men bon, e men se pou sèt rezon. Se pou rezon sa fè m sètoblije m di w koupe apèl la pou m di w sa cho. Paske se moun m ap mache di a, men se ou menm sèl, se ou ki premye moun ki pral patisipe nan biznis la. Nou pa pran kredi. Ah, enben, ou konnen m ta pale ak moun yo etan bounda zinik. Natirèlman palan. Se matant m ki toujou ede m. Li di li pa dakò m mete fake. E non, m wè w, m wè w. Se lò te rive, ti abiman. Mesi. Mennen lantèman, m Pa gade frè cho, pa gade frè cho. Moun mouri anpil Ayiti, w ap bezwen rad. Monchè, men pou kiyès m tcheke w? E yo di Ayiti, Ayiti entène, wi. Wi. Ayiti entène. Yo di misye kouche sou do la kounye a yo bezwen moun ki pou fè operasyon men nou pa nan sa ou m wè la pa gen sa k ka fè operasyon. Yo di se ana vil ya fè pou li. Pa difisil ban m pale ak ou, ban m pale ak ou, koute mwen. Monchè men pou ki rezon? Men ki biznis m genyen. Ou pa mande m ki biznis men men ki biznis. Ban m Monchè yon seri de sèkèy m gen kounye a ki fenk debake se sèkèy m ap vann kounye a m ta renmen ke pou ta va se yon sèkèy an premye pozisyon. A vle di ou gentan wè madanm li mouri? Avèk matant lan map pale la, ou gentan resevwa mouri pou li? Se zanman m ou ye, si m gen yon dènye modèl sèkèy ki vini, se ou pou achte anvan. Rete. Map vini vwazen. Salye lòt moun yo pou mwen. Map vini. Bagay la grav, map vini vwazen. A vwazen m ou ye, bon se inik zanmi m genyen. Genlè biznis la pap cho non. Gad ti may forget man. Gran sezon! Gran sezon! Wi! Chelye Jepal. Èske w tay nan bèt yo gran sezon? Wè m plase pou sa. Oh. Èske w tay pran domene nan kanari a gran sezon? Oh, m mande w èske ou wè figi an kay chaye dlo. Hey! Gran sezon! Ou tande wi boo. Oh! You fine mind! Ah monchè ou debòde. Gran sezon! Èske w ta fout gade se dan zèb la pou mwen? Oh, m di w m pa plase pou sa epi w ap atake m. You bay mi fò mi fò! Wè, man! Genlè zonbi pete nan tèt ou. Gran sezon! A, monchè. Èske defo w plen mon gran sezon? Oh. Sa w bezwen konnen? A, bon, grenn ou pandye! Gran sezon, depi lè m wè w ap abiye an tòg konsa, m wè w degringole nan mezon an. Se pa timoun ou ye, gran sezon? Mwen ki di w timoun m te ye, m gen 28 an nan tèt an epi w di m timoun. Hey! Gran sezon! A kiyès moun w ap pale? Sa tou le de w ap pale la wi? Ou limen, m ka etèn ou. Ah! Jezi, gade yon timoun gade. Pito m te gen yon pye kokoye. Gran sezon! Èske w fè mwayèn? M fè mwayèn 100. Ah!